Nan Legliz de Jezi Kris Full Gospel, Pastè Job Antoine, avèk tout fidèl li yo, misye egzibe nan yon gran kilt, yon sèvis, kote ke tout moun dwe pote yon manchèt. Sa Jezi te di, Jezi te di ak disip yo, ak sa ki pa gen manchèt yo, l ap fè pi bon pou nou ta vann rad sou nou, pou n achte on manchèt, pou n achte on manchèt. Èske se sa Jezi te di vre? Se sa m pral wè avè w kounye a la. Ann ale. Fòk ou gon manchèt. Okontrè, paske lè malafra a rantre nan yon legliz, li sot depi anba, l mache rantre. Se pa m nan. Hein? Epi pou l pran yon pastè k ap pale, epi pou l vire tounen avè l, epi l pran machin, li vire l al avè l. Non, sa pa posib. Okontrè, depi jodi a, okontrè. Oh, oh, mezanmi. Oh, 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 oh. Èske n dakò? N ap rezoud pwoblèm sa a yon fwa pou tout. Yon fwa pou tout. Wi, se konsa. Se nan Labib nou ye la, Lik chapit 22, vèsè 36. Bon, ann kanpe la. Pou n achte on manchèt, pou n achte on manchèt. Mezanmi, kòman nou ye? Non pa m se Pastè Abdel Geffrard. E byenvni nan kanal sa, TV de Vie. Mezanmi, enskri nan kanal la, konprann, pataje videyo sa avèk tout moun yon fason pou nou kapab, pou kapab ede nou avanse avèk kanal sa. Mèsi, m konte sou kolaborasyon w. Gon pwovèb fransè ki di, tout texte sans contexte est un prétexte. Sa vle di ke, vèsè sa a, yo jwenn li nan Lik chapitre 22, nan vèsè 36, avan ke Jezi te mouri, avan yo te gentan livre li, Jezi te gentan avèti disip yo sa. Lè sa a, Jezi ta prale nan jaden Jetsemane, li fin manje a disip yo, epi li l ap dirije l vè jaden Jetsemane, se nan mitan lannwit kote ke yo pral arete l. Nan vèsè 36 lan, Labib di nou konsa klè, jan w ap gade avèk mwen la, mwen m ap li, ou menm ou mèt gade, paske m poste vèsè a pou ou. Li di, Et il leur dit, Maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne et que celui qui a un sac le prenne également, que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Premyèman, gon gwo pwoblèm nan bagay la, paske lapawòl de Dye di konsa ke ou pa dwe ni retire, ni mete. Si Labib di konsa ke epe, pa gen nil rezon pou parèt pou vin di manchèt. La, otomatikman ke w fè sa, ou gentan chanje mesaj la, paske chak senbòl, yo gen karakteristik yo, yo gen rezon yo, gen kontèks yo. Pa egzanp, Labib di konsa ke Jésus est l'agneau de Dieu. Jésus est le lion de la tribu de Juda. Sa yo konpare Jezi avèk yon anyo e avèk yon lyon. Kounye a, ou pa ka parèt pou pran, pou ranplase lyon pa leyopa, oubyen pa tig, oubyen pou ranplase mouton pa kabrit. Sa vle di, si w ranplase lanyo pa kabrit, enben sa k pase? Mesaj ke le tèm lanyo veyikile a, sa w fè, ou gentan chanje l lontan. Mesaj ke le lyon veyikile a tou, ou chanje l. Sa vle di la ou gentan antre nan fos doktrin. Se poutèt sa, fò nou pran anpil prekosyon avèk sa. Ebyen, ranplase epe pa manchèt, la, mesaj la gentan devye. Paske yon epe se yon zam, men se yon zam ki koupe a de tranchan e ki gen yon karaktè espirityèl, daprè Efezyen 6 vèsè 17, ki siyifi la parole de Dieu. Men yon manchèt, se yon zam ki koupe yon sèl bò, ki pa gen okenn karaktè espirityèl, ki pa siyifi la parole de Dieu. Sa vle di ke si n ap pran tèm yo jan ke de sans literal, oubyen n ap chanje yo, n ap ranplase youn pou lòt, n ap di se menm bagay, ebyen sa n ap fè, n ap tonbe nan fos entèpretasyon, n ap tonbe nan fos doktrin, e mesaj esansyèl la, orijinal la, li p ap janm veyikile. Sa se premye prekosyon pou nou pran. Ok? Ebyen, m pral moutre w kisa Labib di. Si w li vèsè 37 a vèsè 38 la, Jezi Kris anonse lanmò l. Jezi Kris fin di yo konsa ke moun ki pa gen epe, bon, an nou di l jan yo di l lan, ke moun ki pa gen manchèt pou yo vann rad sou yo, pou yo achte manchèt, ebyen, nan vèsè 37 la tou, Jezi di, Car je vous le dis, il faut que cette parole qui est écrite s'accomplisse en moi. Il a été mis au nombre des malfaiteurs, et ce qui me concerne est sur le point d'arriver. Men vèsè 37. Epi nan vèsè 38 la, m ta renmen w prete atansyon, la se, sa se yon vèsè kle li ye. Li di, et ils dirent, sa vle di disip yo, lè Jezi fin di yo pou yo vann rad sou yo pou yo achte yon epe a, yon manchèt la, ebyen, Jezi Kris di yo konsa tou, paske, se la kontèks vèsè a pral rive a, li di, paske Fòk ke pawòl ki ekri sou mwen an fò l rive kote ke mwen pral gen, yo pral gen pou yo livre m pami lè malfektè. Ebyen, menm kote a, li di, enben, sa ki te ekri sou mwen an, li prèske rive. Lè sa a, Jezi pral nan jaden Jetsemane pou y al arete l. W ap jwenn sa tou nan Matye 26. Ebyen, menm kote a, disip yo di konsa ke, Et ils dirent, Seigneur, voici deux épées. Sa vle di an un mot, voici deux manchèt. M ap di l jan yo di l la. Jezi reponn, et il leur dit, Cela suffit. Bon, ann kanpe la. Te gen 12 disip. Si Jezi di yo konsa ke pou yo vann rad sou yo pou yo achte manchèt, pou yo achte manchèt, ann di sa konsa, ebyen sa vle di ke tout nèg ta sipoze gon manchèt. 12 nèg ta sipoze gen 12 manchèt. Men kounye a la, disip yo di konsa ke, Senyè, men de manchèt. Jezi di yo, Cela suffit. Sa vle di ke, e si Jezi di yo cela suffit, kounye a la, kòman, sa vle di si entèpretasyon achte manchèt la, li ta literal, se manchèt tout bon jan pastè Antoine ap fè l nan legliz Full Gospel la, si e konsa l ta ye vre, kounye a la, an nou ale la, kòman k fè ke Jezi Kris fin di disip yo pou yo achte manchèt, epi yo di, non mèt, e nou gen de manchèt la wi. Jezi di, anben oke, de manchèt sa yo sifi. Kounye a la ou pral di m, kòman de manchèt, 12 disip, fè, kòman yo pral fè goumen? Si l literal wi, si se pou goumen avèk moun wi, alepòk, se te lame womèn, lè malfektè, nèg ki te, ou sonje lè yo vin arete Jezi, nèg yo vini a manchèt, baton, epe, wòch, yo vini a tout bagay. Si se te jounen jodi a, nèg t ap vini a Galil, M30, M60, menm misil, menm cha blende. Men nèg yo vini avèk zam ke yo te gen alepòk e dè sòlda women. Yo te akonpanye avèk dè sòlda women, lè Farizyen di, yo te vini ame pou yo te pran yon sèl grenn moun, Jezi. Kounye a la, si tout fwa se pou pwoteje disip yo, kòman fè de manchèt pral pwoteje 12 nèg devan yon lame pwisant, lame womèn alepòk, ke nou te ka konsidere kòm lame amerikèn ou jounen jodi a? Ou ankò, de malfektè, yon gwoup moun, yon lejyon, ta vin sou yo avèk wòch, baton, kouto, manchèt, tout bagay. Kòman 12 nèg avèk de grenn manchèt ka pwoteje tèt yo? Ò, Jezi di yo, men, sa sifi, yo pa bezwen kontinye ankò. Cela suffit, sa vle di, arète. Nou pa bezwen kontinye ankò, arète. Bon, sa a, premyèman, nou gentan wè depi la, Jezi kòmanse vle fè konprann, e èmenetikman palan, ke l p ap pale de manchèt natirèl. Pou n achte on manchèt, pou n achte on manchèt. Dezyèm kontradiksyon ki ta sanse genyen nan kesyon manchèt sa, ebyen nan vèsè 49 la, l ap di konsa ke ceux qui étaient avec Jésus, moun ki te avèk Jezi yo, yo wè kounye a la Jezi trayi, yo pran Jezi, yo livre l, ebyen yo di, Mèt, Senyè, èske nou mèt tire manchèt? M ap di l konsa, Frappons-nous de l'épée? Èske n mèt frape avèk epe k nan men nou an? Epi gen youn nan yo ki rale epe l, hap! Epi ki chwa! Li koupe zòrèy youn nan sèvitè souveren sakrifikatè yo. Li koupe zòrèy misye. Ebyen, sa k pase? Menm kote a, Jezi parèt, nan vèsè 51 an, Jezi pran lapawòl, Jezi di, Lese! Arète! Epi li pran zòrèy nèg la, li remete l nan plas li ankò, li kole zòrèy la mirakilezman, epi nèg la geri. Kounye a la, kesyon m ap poze, poukisa k fè Jezi Kris fin di yo, swadizan, pou yo achte manchèt la, pou yo gen manchèt, epi yo vin arete Jezi, si manchèt la se pou goumen l ye, epi pou Jezi parèt, pou Jezi di, Lese, arète, kanpe, non! Pa fè sa, pa tire manchèt la. Ò, manchèt la se pou defann li ye. Si manchèt la pou defann, nèg la itilize manchèt la, li defann tèt li. Enben, manchèt la fè wòl li. Bravo! Non. Men Jezi di, arète. Nan Matye 26, vèsè 52, Jezi Kris di konsa ke, alò, Jezi lui dit, Remets ton épée à sa place. Car tous ceux qui prendront l'épée périront par l'épée. Ki se la fameuse phrase ki se, et qui frappe par l'épée périra par l'épée. Byen ke Ayisyen di périra par le même épée. Bon, m pa konn kote yo jwenn bagay sa. Ann kite sa la. Jezi Kris arete lavyolans. Jezi di non, se pa avèk lavyolans. Sa vle di, Jezi t ap rakonte disip yo yon bagay espirityèl, sa vle di li t ap pale disip yo de lanmò l ki gen pou vini, batay espirityèl li te gen pou l fè antre le syèl e latè, antre lalimyè e lè tenèb. Men disip yo menm yo pa t konprann, paske alepòk yo te bebe. Disip yo pa t ko resevwa Sentespri, yo pa t konn anyen. Yo te apèn dè elèv ki t ap tande lenstriksyon di mèt. Konprann? Menm jan w wè pastè Job Antoine, Legliz de Jezi Kris Full Gospel, pran l literal, li gen epe l nan men l e l fè tout moun gen epe azèko ki ap chante sou epe, se konsa disip yo te konprann li tou, yo te pran l literal. Men Jezi pa t ap pale nan sans literal. Jezi t ap pale mentenan èmenetikman, li t ap pale de yon chanjman de tan, un changement de combat. Sa vle di mentnan lè a rive kote ke nou pral pase de yon faz a yon lòt faz. Prete atansyon byen m ap esplike w pi byen faz la paske se li menm ki vrè rezon epe a. Pou n achte on manchèt, pou n achte on manchèt. Mentnan, si n gade vèsè 35 lan, n ap wè ke Jezi di yon bagay. Jezi di ankò, il leur dit encore, Lè m te voye nou, lè m te voye nou premye fwa a, li di konsa ke m te voye nou san bous, san sak e san soulye. Èske nou te manke anyen? Nou te manke yon bagay? Epi yo reponn, yo di, Ils répondirent, De rien. Nou pa t manke anyen. Kounye a, n fè yon kanpe la. Sa vle di ke nou wè ke se de faz. Sètadi, faz sa, li gen yon faz sosyal e li gen yon faz espirityèl. Jezi di konsa ke, lè m te voye nou, m pa t voye nou anyen. Men èske malgre m te voye nou anyen, èske nou te manke? Sa k fè yo pa t manke? Se paske avan lamò de Jezi, les Juifs étaient hospitaliers. Lòske disip yo te rive an misyon, yo te resevwa yo, yo te ba yo manje, yo ba yo kote pou rete, yo te resevwa yo a kè ouvè, e menm lè demon te soumèt devan yo. E Jezi menm di konsa ke je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Sa vle di ke disip yo te byen resi lèske Jezi te anvwaye, lè sa Jezi potko mouri. Men mentnan, n ap wè nan vèsè 36 la, se poutèt sa m ta renmen w prete atansyon. Li di, Et il leur dit, maintenant au contraire. Tande byen. Jezi Kris fin di konsa, li fin di yon fraz, aprè sa li di, okontrè. Se okontrè la pou nou, e sou okontrè la pou nou chita. Li di, kounye a la, okontrè. Kounye a, si l pale de okontrè, nou wè ke li pral pale de yon kontrast. Li pral pale de yon opoze de la sitiyasyon. Li di, si lè m te voye nou an, m te voye nou san bous, san sak, san sandal, san anyen, epi malgre sa, nou pa t manke anyen, bagay la te bon pou nou. E mentnan, nou pral pase nan lòt faz. Okontrè, mentnan sè lekontrè. Se pa menm bagay la kounye a la. Mentnan nou pral rive nan yon faz kote ke moun kounye a la ki pa gen epe, tande byen wi, paske otrefwa l te voye yo san epe. Ebyen lè sa a, nou te pou kont nou, bagay la te bon pou nou. Li di, men kounye a la, nou pral pran nan lòt faz de la batay. Okontrè, li di, ke seli kounye a la ki prale. Oparavan, nou pa t bezwen l. Men kounye a la, sa ki te ekri sou mwen an, li pral akonpli. Ebyen, mentnan, que celui qui a un sac, e pou l pran l avèk li egalman. Li di, que celui qui n'a point d'épée, se pou l vann menm rad sou li pou l achte epe. Pa bliye ke lapot Pòl pale de epe sa a nan Efezyen 6 nan vèsè 10 a jiska vèsè 17, e l ap pale de zam espirityèl. Li di pou nou abiye nou avèk lèzam de Dye. Nan vèsè 17 la, li di konsa ke prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Se sa Jezi te vle pale yo, ke yo pa t ko konprann alepòk. Yo te pran l literal, menm jan pastè Antoine fè nan legliz Full Gospel la. Pran epe nou, pran manchèt nou ki est la parole de Dieu. Epi Jezi Kris fè yo konnen ke mentnan, otrefwa, nou te ale, nou pa t bezwen anyen, men kounye a nou bezwen. Paske kounye a la, aprè sa k ekri sou mwen an fin akonpli, nou pral endepandan. Nou pa pral bezwen kounye a la pou se mwen menm ki pou la. De se fè nou pral oblije degaje nou pou nou defann nou e resepsyon an p ap menm. Kisa k fè resepsyon an p ap menm? Jounen jodi a, mwen la, mwen priye pou nou. N ap wè klè, lòske Jezi te fin pale de lanmò l, kòman l pral mouri, Pyè te di, Non, sa pa ka fèt. Yo pa ka mete w nan prizon, yo pa ka sesi, yo pa ka sela. Nan vèsè 31, Jezi di konsa ke, Simon, Simon, li di, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Sa vle di pou l pase nou nan paswa tankou sab. Sa vle di ke Satan reklame nou. Ebyen Jezi Kris di, mwen priye pou nou pou ke lafwa w pa fayi. E di, quand tu seras converti, affermis tes frères. E di konvèti sa, se pa konvèti yo te payen, men de preferans, yo li potko gen matirite. Se sa sa vle di. Paske gen vèsyon ki di, quand tu seras grand, affermis tes frères. Jezi Kris di, lè w vin gran, w ap afèmi rès yo. Sa vle di ke, e se la, Jezi Kris ap pale yo de kòman batay la pral chanje. Yo p ap bezwen ni sak, ni anyen ankò. Ospitalite a pral chanje. Lemonn pral wè yo yon lòt fason. Yo pral pèsekite yo, yo pral pase yo, Satan gentan reklame yo deja, yo pral pase yo nan yon woulo. De se fè nan sans sa, yo pa prale an misyon lè men vid san yo pa gen anyen pou yo defann yo. De se fè yo bezwen épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Lè l di vann rad sou nou pou n achte yon manchèt, sa vle di ke ou dwe ou dwe de, yo dwe debarase yo, ke moun ki poko revèti yo, poko debarase yo, poko depouye yo. Yo dwe depouye yo pou yo chèche épée de l'esprit qui est la parole de Dieu pou yo defann yo. Paske lòske move moman an va rive, se avèk epe sa a yo pral defann yo. Se sa Jezi t ap esplike disip yo potko konprann. Si e te yon epe natirèl, si epe a se te pou goumen tout bon, lè yo vin arete Jezi nan jaden an nan Matye 26 lan, lòske sèvitè a rale epe a ke Jezi te di l sa sifi an, li te koupe zòrèy sèvitè e sakrifikatè a, Jezi pa ta di l foure epe a nan fouwo l, mete epe a nan plas li. Jezi di l mete l nan plas li, paske nenpòt moun ki frape pa lepe, l ap mouri pa lepe. Paske mwen menm fòk mwen bwè koup la. Sa vle di batay la pa yon batay pou nou goumen avèk epe, avèk manchèt. Men epe sa Jezi t ap pale yo a, c'est l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu paske batay la pral gen. E sa m di w lan, w ap wè l nan menm vèsè 36 lan, ki se e le sens rhétorique du verset, n ap wè la, e erezi an rantre fò. Paske nan vèsè 36 lan, Jezi di klè, Jezi di klè bagay la chanje. Vèsè 35 lan di, Lè m te voye nou an, nou pa t manke anyen. Li di, e mentnan, okontrè, bagay la pral chanje kounye a. Kounye a la, nou pral bezwen. Nou pa t manke anyen, nou pa t bezwen anyen pou nou t ale. Nou pa t bezwen ni sandal, ni bagay, ni bagay. Men kounye a la, n ap bezwen. Pa bliye ke Jezi, lè l ap pale, Jezi pa pale konsa, konsa. Jezi toujou pale an parabòl. E pawòl Jezi yo, yo toujou enkonpreyansib. Si ke w pa gen Lespri de Dye, w p ap konprann. Se a di, mezanmi, kesyon achte manchèt, vann sak sou nou pou n achte manchèt la, se yon erezi de pastè Antoine Job, Eglise de Jésus Christ Full Gospel, ebyen son erezi kote ke lap distribiye la fausse doctrine, konprann, epi ke la parole de Dieu pa konnen. Se esplikasyon sa ke m te pot pou ou, si l itil ou, nan mande w pa enskri nan kanal la e pataje videyo sa pou ke erezi sa pou l ka efase. Bondye avè nou, n ap wè pou lòt videyo. Ciao! Pou n achte yon manchèt, pou n achte yon manchèt.